Oh, madanm Pas. Bonswa cheri, ou anfòm? Ou vin odasye. Bon, sa w vin fè la? Ou konnen mwen eritye fanmi lan, mwen fè pati kay la. De ki kay? Pa kòmanse di ou vle al an vil non. Ou konn ki kay? Sa w vin fè la m mande w? Bon, m vin pran swen pitit mwen. Ki pitit? Ou te aprann mwen te gwòs, alò m pa vle kite sann nan lari. Bon, lè w ap pale pil radòt ou yo la, e si pastè tande? Men, de ki toutou ansent, ou oblije mande m sa m vin chèche nan kay sa ankò? Si m repete mo a, e ou k fè m di m repete l. Men, kòm pas pa gentan tande sa, sa pa pwoblèm. Ann diskite lòt bagay, èske ou pa toujou renmen m nan? De ki renmen w ap pale la? Ah men, ou konn tout bagay menn. Sa vle di, èske ou pa ta renmen reviv moman yo ankò? Non. Ban m di w. Ay! Yow! Sa w wè la? Ban m di w. Poukisa w pa. Pa manyen m, man! Men stop. Pa manyen m. Kèt. Yo pa tande kreyòl. Te mele m. M nan san m nan san nèt, dayè pa manyen m. Frè m di w, ret an silans, pa pale. Paske m t ale a, apa m retounen. Sa pa enterese m non. Ou pa t sipoze vini menm. Se paske lè m sonje moman yo, m oblije tounen. De ki moman w ap pale la? Ou gen kè w ap mande de ki moman, se tankou pa t gen anyen ki te fèt vre. Pa t gen anyen. Antouka, m pral papa, mwen. Sa te kòmanse byen vre. Antouka, m ap toujou renmen w. Menm lè pastè ta rive mete w deyò, m ap pran w. Pa m gen anyen nan mouda w w ap pran m. Kote w pral mete m? Si m pa gen anyen nan mouda m, gen nan tèt mwen. Paske. Pa manyen m, wè si w pèsiste m ap rele pastè m avre l tout bagay epi m fout ou deyò la. M vrèman santi m imilye a chak fwa m ap pale avè w konsa, ou pa reponn mwen. M santi m vrèman tris nan kay la. E si gon bagay pou m te kapab fè, pou te kapab ban m kè kontan, m panse m t ap gentan fè l. Paske m vrèman malalèz. Se sèl sou ou m te konte pou te kapab mete yon ti souri sou lèv mwen. Bon, m ap pale avè w, se lè w pa la, tout sa n ap fè. Ban m di w, fouti ban m non. Silvouplè, mwen ta fè sa pou mwen, fè l pou lavi. Ban m non. Silvouplè. Madanm Vans, silvouplè. Ban m di w, Camille, m konnen m fè w anpil bagay ki pou pa fè kè w kontan. E m vrèman dezole. M ap prezante eskiz mwen yon dezyèm fwa pou sa pa janm rive ankò. M aksepte tò m. Ou te gen rezon lè w te di tout sa w te di yo. Men jiskaprezan, ou toujou renmen m. Bon, ou konnen sa pa t ap pote m byen. E pou fè eksplike m. Baby, ban m di w. Ou wè lè m te kite kay la, mwen t ale andeyò. Se jis, m t al lopital, mwen t al nan remèd e m t al konsilte pou m wè si m te gen maladi a vre. Men, gras a Dye, m pa genyen l. Vrèman, m serye avèk sa m di w la. Se pou sa, mwen oblije tounen pou m kapab di w pou w pa afekte vre. Ou kwè se yon bagay serye w ap di la oubyen se pou w prezante ekskiz ou pou m padone w ki fè w vin di sa? Babe, poukisa m t ap oblije ba w manti a? Non, ou ka vin padone m pou n menm jan n te ye a. Epi, ou vin di sa? Non, pa gen sa pyès. Se jis, mwen pa malad vrèman. Ok? Mwen toujou ok, mwen toujou menm zazou a, menm nèg dous ou a. Menm moun ou toujou anvi manje, ou toujou anvi ye. M pa vle. Ah, ou konprann nan ki sans? Pa pran pòz timoun. Antouka. Yo, ou te manke m. Leve non, pa fèmen pòt la. Paske w gentan vini, sa pa ta fè w. Se vre? Ebyen ok. Ban m di w. Bonswa pastè pa. Eskize wi, bonswa wi. Bonswa demwazèl. Kisa w bezwen? E pastè m bezwen wi. Wi, sa pou fè pastè? Sa k pase madan pastè ke mwen avè pastè kòm m nan legliz la mwen avè pastè nou te pale yon koze ke de yon koze yon bagay madan pas se pou sa m bezwen pastè a madan pas. Ok, e sa w gen w ap tranble konsa? W ap pale tout an sispèk. Non madan pas, e pa pale e rezon ki fè m ap pale konsa, se ke m soti lwen, ok, m vin bouke, se pou sa m ap pale konsa. Madan pas, dènye fwa lè m te vini la, m pa t wè te gen moun nan kay la non. Gen nouvo moun? Humm, frè a pas ou ye? Mwen isi frè pas mwen ye. Non, èske si m ka di yon bagay anvan? Woy, w ap pale anpil. Non, m bezwen. Sa w te bezwen? Ok, si m ka di yon bagay. Sa pou te fè pas? Yon bagay ke m gen antre pase mwen. Kòm ou se madanm mwen li m pa konnen, men m oh, poukisa w bezwen konnen pou m di w la? Ou byen di wi, paske m se madanm li. Wouyy! Jezi! Madan pas. Ou byen di wi, m se madan pastè, ou ka di. Ou bezwen konnen m ap di w sa k pase. Mwen avè pas nou te pale sou yon sijè ke li t ap chache yon ti travay pou mwen paske m bezwen vrèman, m bezwen yon ti travay. Li te di l ta chache pou mwen. Li te di si l pa t jwenn li, li t ap mete m travay anndan kay li a. Se pou sa m vin kote pas pou m te ka fè yon ti pale avè l. Vrèman? Epi pastè pa t pale avè m sou sa non. An men madan pas m pa t konnen, genlè li pa t gentan di w sa, m pa konnen genlè li pa t gentan paske m panse li te di w sa, se pou sa ke m vin kote pas pou m te ka pale avè l pou m konnen ki desizyon l pran. Ebyen demwazèl, pastè pa la, lè pastè vini, m ap di l sa, byen ke li pa t pale avè m sou sa, m ap di l sa, w a tounen kote l. Men kiyès pou m di ki te vin kote l? Sè Julie wi madan pas. Kòm m tande tout sa ke ou di yo, anben mwen m ale wi. Wa di ke m te vin kote. E nou mèt kontinye wi sa m t ap fè a. M ale wi. Tifi an vrèman saj. Li pa osi fasil nan moman sa a pou yon ti jèn chèche travay non. M espere ke se travay li vin, yow, m espere ke se travay li vin travay, se pa non moun li vin chèche anndan. Oh, de kisa w vin la madan Pas? Ah, sa va tèt. Kòman w ye? M anfòm wi pas. Ok. Bon pas, e pa kounya w ap soti ou pa ka di m kote w prale. Men non, m pa t ale lwen. Menm ke sa, ou pa oblije di m? Non, Rachou, m pa t ale lwen la. Bon, m te rive bò yon ba kote yon moun. Di m non, sa k pase? Ah, m te gen yon ti dam ki te vin kote w la wi. Di m non, Rachou, ki ti dam li ye la? Youn nan moun ou yo. Moun ou la pale de moun. Yon kesyon de Djoulie, Djoulie, m pa konnen. Ah, ok, ok. Di m non, sa l di w? Li te vin kote w, m pa konn sa w te di avè l. M pa konn sa w te pale avè l. Wi, vrèman, m te sonje m te pale avèk Djoulie. Li te mande m yon ti travay, but m te di pou l te pase isi a. Ou gon konpayi? Ok, ban m di w cheri a, se pa konpayi. E nòtrejou, m wè w ban m yon bagay la, m panse ke kanmenm ou ka ansent. Sa fè ke fè w al fè yon tès pou wè bon kòman sa ye. Sa fè ke m oblije te pale avèk Djoulie pou l te vin isi a pou l vin fè ti travay nan kay la paske m pa vle pou twò fredi. Èske se sèl ou k rete anndan kay sa? Men non, kòman? Poukisa w ap pran desizyon ou pa mete m okouran pou di m men sa w pral fè? Calme-toi chérie. Li ka yon sipriz vrèman. Lè fini sa k te di w m ansent? Bon, m pa konnen tou, men sa fè ke m vle pou w al fè yon tès. Ok? Poukisa tès sa? Demen si Dye vle Rachou obliga fò w fè tès. Bon, mwen t met tèt mwen, m di w non epi w ap vin di m obliga w. La pa gen konpayi, la pa gen restoran, epi ou di pou Djoulie vin travay. Ya Rachou pou nou ede w. Petèt ou te ka di m lè travay legliz la avè w. E pastè m konnen w ye. Ok Rachou, m panse ke e gen pou l tounen la ankò, fò w asepte sa kanmenm. Epi tou ban m di w, èske ou pale avèk ti patnè a, kouman w ye nan kay la, kouman w wè l ap konpòte? A m gen moun avè l. Rachou, kouman w pale rèd avè m konsa Rachou? Di m non, èske ou pale avè l? Wi, m t al wè l, m te pale avè l. Kouman w wè, kouman w wè l ap konpòte nan kay la? Jan l te ye an, konsa m wè l. Byen e anfòm. Ok Rachou. Pa bliye non pou tèks lan. Ou fè l wi. Bon madanm tande pas, m di w non deja wi. M ap dòmi Rachou, ou konnen m fatige Rachou. Kounye a menm dòmi w ap dòmi, ou oblije mete yon gran pantalon sou ou. Kouman sa Rachou? Ak kisa ou wè m konn dòmi deja? E pa avèk gran pantalon ou wè m konn dòmi? Di m non, sa w bezwen? W ap dòmi ak gran pantalon, ou pa sipoze dòmi sou kabann sa, al chèche kote w dòmi. Gran pantalon bon pwoblèm monchè. Wi. Ou pa sipoze dòmi ak gran pantalon. W ap dòmi ak madanm ou, gran pantalon sou ou, serye? Kounye a la sa k pase w la? Yon demon vle monte w la Rachou? Hein? Kòman demon vle monte w? M ap dòmi ak gran pantalon m. Wi, yon demon vle monte w. M fin priye, m ap dòmi, ou oblije reveye m nan dòmi an. Non, non monchè. Ou fin priye, kòman pou m gen mari m kounye a pou m dòmi nan menm kabann ansanm ak mari m? Pou m anvi mari m pou m pa ka jwenn li? Rachou kite m dòmi Rachou, se pa moman. Kite w dòmi? Ban m dòmi. Sa k pase? Nan lè sa, ou fè m kontan nan dòmi wi. Sa w genyen? Sa w genyen? M pa gen anyen. Men se pa abitye. Kote pastè? Li anndan. Oh! Kòman w pito leve a? Li anndan, ou leve kite l bay pou vin jwenn mwen la? Wi? Renmen w renmen m oubyen rayi w rayi m? Kòman rayi m rayi w la? Mwen pa seryez ditou. Ou pa ka kite mari w anndan pou vin jwenn mwen la? E alò? Epi kouche bò kote m ankò? E alò? M pa tifi a chou. Kisa w panse m ap panse? Se pa ou ki te di depi pastè kite m w ap tou pran m? Bon. Men m pa kite w. Sa k pase nou nan diskisyon? Pa vrèman. Pa vrèman. Ok, m mèt ale? Eksplike m sa k pase. Èske m mèt ale? Non, ta avan w ale, eksplike m sa k pase. Sa m pral eksplike w la? Di m wi ou non si m mèt ale? Ou serye avèk tout sa w fè yo? M pa fè anyen k mal non. An? Nou sou menm pwojè pou m wè si pastè a pran sa w te fè a, men anyen pa mache. Se pa anvi m anvi dirèkteman non. Men m vle retire tèt mwen nan pwoblèm nan m ye a. M anvi pou pastè pran l. Men l pa vle. Byen. M kapab di w yon jou kanmenm l ap aksepte. Wi. Pa sezi. Bon bon. Jan pas ap fè la. Se kòmsi son moun ki smart, son moun ki konn tout bagay wi. Yo, si w renmen sa non. Ban m di w. Ou pa konn ki moun. Ban m di w. Men e pa avè w m te marye. Non, sa pa se konsa. Anplis tou, mwen wè jan m konnen. Mwen poko gen timoun. Ou ka toujou panse ke m ap pèdi swen, m ka toujou fè bagay avè w, m ka pase moman. Wi, wi. Aprè tout tan maryaj nou genyen. Se depi lè w rantre anndan kay sa. Ou sispann, sispann, sispann di konsa menm. Mete yon sans sou mwen. Ban m ale tande. M gen kè pou dòmi. E lè m leve yo ap konn kote m ye. Zazou. Oh, love. Kòman w ye cheri? M anfòm wi babe. Sa w fè la? Babe, m apèn leve epi ide m di m pou pran yon ti dejene. Oh wow! Se janti. Ou genlè sansib pou mwen. Anpil. Depi w pa manje, se tankou mwen k pa manje. M pa vle di. Ou si? Anpil. Èske w te konnen de jou an jou w ap fè m renmen w plis? Love, ou konnen se pou sa m plase. Ou konnen rèv mwen, travay mwen, se pou m toujou mete souri sou lèv ou e fè bagay k ap pote w byen. M pa plase pou m fè w mal. Mwen renmen w. Felisitasyon. Depi m avè w m santi m ap viv. Genlè ou se inik fanm ki plase pou mwen la. Mwen renmen w twòp. Je t'aime. Rachou!